Oh, sa w gen w poze tris konsa menm? Ah, m twa pwoblèm mwen nan mouda m depi w vin la e resevwa l monchè. Ki pwoblèm menm? Ki pwoblèm ou gen la menm? Imajine w menn, m gen 3 ledi. 3 ledi? Ah men son match ti, on match ti kan ou ta pral fè tout, ti kan ou ta pral jwe avè yo menn. Ou fè m konnen w gon sèl antere ta gon sèl non. Lè l mouri nan men w, mare sa. Ah, li p ap mouri papa, sa k genyen, ki pwoblèm ou? Di m mwen menm. Imajine w, premye a sot rele m la, li di m pou m achte manje pot ba li, l grangou. Sa fè 1. Dezyèm nan, li di m konsa pou m achte laptop pot pou li. Sa fè 2. Pou l al lekòl. E twazyèm nan menm, li di m konsa, oh l bezwen Victoria Secret. M tande yon kilòt ki rele Victoria Secret pou m degaje m pou m jwenn li pou l ba li. Ou pran nan cho la papa. Paske si w ap pale de bagay Victoria Secret, kilòt, bagay sa yo, ou konn ti pa m nan menn. Ou konnen li pa gen manman, li pa gen papa. Yo, li rele m, li di m li nan peryòd li la patnè m, li gen règ li. Men depi m achte bay kotèks bay yo. Papa m pa gen kotèks menn, m pa kache di w. 2 kilòt, sa t menm 2 pou 5 dola yo. E youn sot ede, youn sot ba li la, men papa. Ou pa konprann, w ap konprann. Kilòt 2 pou 5 dola yo, youn sot ba li pou l distrè l papa.